Youn di l s on wa, lòt la di l se papa. Kiyès daprè ou menm ki merite tit li a? Èske papa a pa ta ka yon wa tou? Pou m kòmanse avèk videyo sa, li enpòtan pou ou konprann kisa ki yon papa oubyen yon wa e ki fason ou ka atenn tit sa yo. Pou w papa, ou gen tit sa a gras ak san lè ou fè pitit, papye ofisyèl, adopsyon, oubyen yon senp tit ki vini akoz ou bay lanmou, ou pran pozisyon e afiche responsablite fas ak yon pitit. Yo toujou di bòpè pa papa, men si nou gade sou ang sa a, pa rapò avèk afeksyon yon bòpè vin papa otomatik. Yon lòt kote, pou w rive wa, ou kab jwenn tit sa a pa eritaj. Swa pa konkèt, anpil batay, oswa paske pèp la chwazi w. Men, tou de gen yon bagay an komen. Gwo chay responsabilite a. Yon papa kapab toujou yon wa k ap dirije yon wayòm. Tou kòm yon pitit kapab wa pandan papa a pa gen lòt tit. Sa vle di, yon pitit gason ka vin wa menm si papa li se yon nonm senp. E nan ka sa a, papa a toujou rete wa nan kè pitit li. P an Betty, m di pèfè. Poukisa se Wendyy ki King rap kreyòl la? Fason Wendyy parèt la se tankou yon gèrye ki mennen batay li pou l rive fè pèp la kanpe avè l e pwoklame l wa. Se rezilta anpil travay ki sòti depi nan stil li, flo ak kout plim li. Nan mond rap kreyòl la, Wendyy pa sèlman rap, li revolisyone stil mizik la, stil videyo ak prezantasyon atis yo ann Ayiti. Anvan li, videyo rap yo te senp. Li pote pwofesyonalis, kreyativite ak stil sinematik. Li chanje fason rapè abiye, prezante tèt yo, e li fè nouvo jenerasyon rapè respekte stil ak atitid King lan. Wendyy pa sèlman yon atis, li se yon modèl, tankou yon papa ki gide pitit li nan teritwa mizik la. Wendyy tou fè de bagay ke sèl yon moun ki gen otorite yon wa kapab oze fè. Li se sèl atis k ap pale sou yon beat epi n ap rete tande l. Wendyy se sèl atis tou ki ka oze fè yon mizik ki p ap depase yon minit edmi pandan pifò tan sa a se beat lan k ap woule. Anplis de tout sa yo, Wendyy gen yon fanbase anraje ki tankou yon lejyon, kwè m, okenn papa p ap janm gen tout pitit sa yo. Nan mizik Ayiti, gen anpil rapè ki gen talan, men Wendyy pote yon bagay ki diferan. Li dirije, li kreye, li revolisyone. Se sa ki fè anpil moun rele li King rap kreyòl la. Youn se King, lòt la se papa. Yo tou de gen responsabilite, dirije, pwoteje, epi gide fenn yo ak nouvo rapè yo. Ni papa ni wa dwe pran desizyon e kreye sa ki ap benefisye tout moun ki renmen rap, epi montre rekonesans ak lidèchip. Fè aksyon, inove, rann jistis e kapasite pou gide plis pase yon kouwòn. Yon wa ki gen yon kouwòn men ki pa dirije byen pa vrèman yon wa. Tou kòm yon papa ki pa prezan, ki pa montre bon lidèchip, pa yon papa tout bon. Nan tou de ka, tit yo vin reyèl lè aksyon ak prezans yo mache ak sa yo reprezante. E ou menm, ki wòl ou panse ki pi difisil? Papa a oswa wa a? Diferan pa janm pwopoze sa yon lòt ka bay.